Ok. Videyo sa a se trading de baz, kote ke nou pral moutre w kisa ki yon tandans sou mache a, e gen de tip de tandans, gen tandans besyè, gen tandans osyè ki se besyè la nou nan langaj pwofesyonèl li, ki se bearish, kòm nou konn abitye tande m ap di bearish nan videyo m yo, e kisa ki bullish, bullish se lè ou gen yon tandans osyè. Kounye a la nou pral moutre w kijan ke w idantifye sa yo e ki mak ki moutre w ke mache a li menm li gen tandans sou li. E dè ke w ap trade yon mache ki gen tandans sou li, kisa ou menm ou dwe fè kòm trader, ki pozisyon ke w dwe pran e kòman pou w opere mache sa. Se sa videyo sa li menm nou pral moutre w anndan l. Se sa k fè ou dwe konsantre, ou dwe mete tèt ou an plas pou gade sa nou pral moutre w la. La nou sou Bitcoin, dola. Si n ap gade la, n ap wè mache a li sòti anlè a la, nou wè li zigzag, zigzag, epi li desann. Pa bliye moun ki swiv videyo m yo deja, yo konnen pati anba sa yo, yo rele yo sipò, pati anlè sa yo, yo rele yo rezistans. La nou genyen se sipò, rezistans, sipò, rezistans, youn pi ba ke lòt, jiskaske mache a li menm, li kreye yon mòn, e atravè mòn sa yo, yo rele li tandans. E tandans lan gen de tip de tandans, gen tandans osyè, gen tandans besyè, e tandans yo kounye a la, dè ke w idantifye tandans lan, ou pral konnen ki pozisyon ou menm ou dwe pran kòm trader sou mache a. Tankou pa egzanp, pou nou al idantifye yon tandans, premye bagay ke w gen bezwen, se al gade ki outi, se al gade ki outi ou menm ou pral itilize pou idantifye tandans ou an. E dè ke w fin jwenn tandans lan, kijan ke w opere tandans lan. Tankou la, si n ap gade la, n ap wè pati sa la, se li menm ki pi wo sou mache a. Ok, pati ki pi wo sou mache a, pou idantifye ke w gen yon tandans e pou konnen ki tandans ou ye, m pral moutre w etap pa etap, men kisa ke w dwe fè. Tankou nan pati ki pi wo sou mache a, kisa w ale w fè? W ale w pran yon liy orizontal, ok, ou mete la, nou wè l, ba ble a parèt, e answit, m ale pou pi ba, m fè menm jan. Mwen idantifye tandans mwen. Ou pa ka pase dèyè do m konsa non, se mwen k pou di w wi, pase fò m stop pou m ba w pase. Pase non, pase non. Ok, la nou genyen tandans lan, apre nou fin mete de liy yo, nou genyen sa ki se pati ki pi wo a, e la nou genyen se pati ki pi ba. Si nou pran zòn sa avèk zòn sa, nou gentan wè se yon mache ki t ap desann. Kòm e desann mache a t ap desann, ok, la pou nou idantifye tandans nou an, pou nou konfime si se yon tandans besyè ke l ye, nou pral genyen pou nou trase l. Sa nou pral trase l la, liy sa, li gen non l. E chak sa nou fè yo, yo gen non yo. Si n ap gade la, ok, nou wè mwen trase l la. La, liy sa rele liy de tandans. Liy ki sòti anlè a, ki bese pou ale anba, yo rele liy sa liy de tandans. Liy de tandans lan, kisa li pèmèt li fè? Li pèmèt ou idantifye ki tandans ke w genyen sou mache a. Tankou la, si n ap gade tou kareman, n ap di ke nou genyen yon tandans besyè. Paske sa k fè sa, nou gade nou wè pwen rezistans yo, de tanzantan, yo pi ba ke lòt. Tankou la, nou genyen rezistans sa la, nou pral make yo pou pi fasil. Oh. Ok, la nou genyen pwen sa, rezistans. Ok, la se rezistans, rezistans, ankò, rezistans. Well, rezistans. Tout nèt sa m ap make yo nèt, yo se rezistans. Well, rezistans. Ok, rezistans lan, li fini nan zòn yo la. Si nou gade, nou wè de tanzantan yo desann pi ba ke lòt. Kounye a la, sa li vin enteresan pou konnen pou ki rezon. Si ke l desann pi ba ke lòt, sa li menm li endike m tou kareman mwen gen yon mache ki t ap desann. Paske la n ap gade, nou wè rezistans yo plase youn anba lòt. Sa vle di ke m gen yon mache k ap desann, e nou konnen tout pwen ki anba sa yo, yo rele yo. Tout tèt sa yo, yo rele yo rezistans, e tout sa ki anba yo, yo rele yo sipò. Kòm sipò yo, yo desann youn pi ba ke lòt, sa vle di ke m gen yon mache k ap desann, menm jan avèk jan rezistans yo desann youn pi ba ke lòt la. Kounye a, dè ke nou nan ka sa, sa nou gen pou nou fè, nou gen pou nou trase anlè, nou trase anba, epi nou pase liy de tandans nou an. Kounye a, sa k enpòtan an, se kilè mache a li menm li chanje tandans. Paske mache a li fè de mouvman, li sòti nan tandans e ale anba, epi li moute. Lè l pa moute, li menm li desann. Paske se sa mache a fè, e li gon twazyèm ke l fè, twazyèm lan yo rele li konsolidasyon. Konsolidasyon an se lè mache a li menm li rete nan yon sèl zòn, li dwat. Sa vle di, li pa ni bouje. Tankou la, ban m moutre nou yon konsolidasyon ki genyen sou zòn sa la, wè l, kote mache a li menm li rete dwat, wè l, nan zòn sa la, mache a li te konsolide. Sa li fè pati de mache a tou. Se twa mouvman sa yo mache a fè, li konn konsolide, lè l pa konsolide, li bay yon tandans besyè, lè l pa tandans besyè, li bay yon tandans osyè. Kounye a, sa k enpòtan, dè ke w ka fin idantifye tandans yo, sa w dwe fè, se konnen kijan ke ou menm ou opere mache sa a. Opere vle di se kijan ke w kapab plase yon trade epi pou pran avantaj ou ki se benefis ke w bezwen an lè w plase trade lan pou fè kòb ou a. La, m sonje ke gen moun ki te wè videyo kote ke m te pale de price action nan. Price action nan se atravè de tandans yo ke w kapab trade li. Ou kapab trade price action nan sou tandans besyè pandan mache a li menm l ap bese, oubyen ou trade li pandan mache a l ap moute. Paske se aksyon epi pri. W ap veye pri mache a epi ou menm ou poze aksyon ke w dwe poze a pou pran avantaj ke w ap pran. Tankou la, si nou gade, nou wè kijan mache a li menm li bese. Kounye a la, mache a, dè ke l bese, l p ap bese nèt. Se ke fò l moute. Fò l moute. Bouji ki moute mache a, le pli souvan, yo rele li breakout. Breakout la, se kisa l ye? Se lè mache a te nan yon tandans, ok, mache a li kite tandans lan, epi w ap wè gon bouji li menm ki poze yon aksyon. Tankou la n ap gade la, nou wè grenn bouji sa, li sòti deyò liy mache a. Pase mache a t ap bese nan tèt rezistans yo, l rive la, epi bouji sa li moute. Dè ke bouji a li moute anlè, epi l tou rete anlè, sistèm sa, li rele li breakout, grenn bouji sa, grenn bouji ki poze aksyon sa sou mache a, kote ke li rann mache a rete anlè, mache a pa bese ankò, pati sa la, ok, ban m mete l pi, yo rele grenn bouji sa breakout. Kounye a la, kilè ke ou ka di li s on breakout? Si mache a li moute, tankou pa egzanp, m pral trase kèk bagay pou m montre nou. Ann di ke mache a li fin moute la, li pèse, epi li redesann anba liy lan ankò, li moute la, li redesann. Èske m ka konsidere ke m gen yon breakout? Non, mwen pa gen breakout, paske breakout la, fòk mache a li tou chanje tandans sou li. Men si l pa rive chanje tandans, sa vle di ke m poko gen breakout, s on mache ki swa konplètman besyè oubyen s on mache ki still toujou ap monte. Kounye a la, ou p ap genyen pou ko pran pozisyon, si se breakout w ap tann ou menm pou trade. Ou oblije tann e peryòd breakout la rive, epi kounye a pou kòmanse plase trade ou a. Nou gen bouji sa ki s on breakout, breakout la li pèse, e nou wè li tou fè mache a li menm rete nan liy sa la anlè a la, mache a pa janm desann, wè l, apati de la mache a sòti a, mache a tou rete anlè, mache a li menm li tou pa janm desann. La nou ka konfime bouji sa li se yon bouji breakout. Se konsa ou opere mache yo. Kounye a la, ou menm ou pral di m ou poko konprann kijan pou plase yon trade. Si toutfwa ou rive nan ka sa yo la, ou konstate ou gen mache a k ap desann e ou poko gen kontwòl mache a paske ou pa vle pèdi, dè ke w fin trase pi wo mache a, epi ou trase zòn ki te pi ba nan mache a, si ou wè mache a kòmanse fè ti monte nan liy sa la, sa ou gen pou fè, ou gen pou pase liy de tandans ou an. Dè ke w pase liy de tandans ou an, imedyatman mache a li travèse l, li pete breakout la nan bouji a la, jan ke m te di nou an, bouji sa li rele breakout. Depi l pete breakout, sa vle di ke w gen konfimasyon pou achte mache sa. Si se yon mache ki t ap bese, la li pral monte, kisa w dwe fè? Ou dwe achte mache a. Ok? Ou pran pozisyon long sou mache a. Wè l? ou achte mache a, soti de anba la nan breakout la pou rive a zòn sa la, ou gentan pran avantaj sou mache a. Men si toutfwa mache a li menm ou e desann li t ap desann, li sòti anlè, li pral desann, w ap toujou veye sistèm ki rele breakout la. Kounye a la ou pral mande kijan ke w trase yon mache k ap desann. Si mache a se yon mache ki te anlè, tankou pa egzanp sa, l ap moute la, ok, ban m al montre nou pi byen. Se yon mache la, li pete breakout, sa vle di l ap moute. Kisa w dwe fè? Ou trase nan liy kote ki genyen rezistans yo yo menm yo ye a. Tankou la, nou trase rezistans sa la. Ok? Kounye a la, non. Kisa w dwe fè? Ou dwe ale pou trase yon liy nan zòn kote sipò la ye a. Tankou la, nou trase zòn sipò sa la. Kisa nou wè? Dèke mache a li touche liy lan, kounye a li moute. A chak fwa mache a li trase liy lan, li moute. Toutotan mache a li pa fè senaryo sa la, kòmsi pou n te ka di, li sòti la, li pase anba la, li fè sa la, li repete anba sa la pou moute la, nou poko ka di ke nou gen breakout. Pase breakout se lè li travèse zòn kote mache a ye sou liy lan. Si l travèse zòn nan, la nou ka di ok, nou gen breakout, mache a li chanje tandans. Men si mache a pa chanje tandans, ou dwe swiv kouran mache a e atravè pati sa la, ou pral trade sistèm ki rele price action nan. Chak lè mache a li touche ba, epi ou pran yon pozisyon acha pou monte. Tankou la, si n ap gade bouji sa k ap desann nan, dèke l ta rive sou liy lan la, ou menm kisa w dwe fè? Ou dwe achte, paske se yon mache k ap moute. Men si toutfwa l pete breakout, la ou pa ka achte ankò, ou oblije tann mache a fin fè aksyon ke l ap fè a, epi ou menm pou pote pozisyon ke w ap pran, swa w ap achte oubyen w ap vann. M panse tout moun ki gade videyo a, petèt yo konprann. Moun ki pa gen kras ide nan trading, petèt ki ka pa konprann, men moun ki gen ide nan trading, petèt yo konprann sa m eksplike a. Men si toutfwa ta gen ti bagay ki parèt flou pou nou, nou kapab kite yon kòmantè pou mwen, oubyen ekri sa w pa konprann nan, ou konprann? Ekri sa w pa konprann nan. Pa bliye pataje videyo a tou, pa bliye like li, paske sa se enpòtan. Ou konprann? Like videyo a, pataje l avèk zanmi w, oubyen mete li nan favori w pou ka toujou al gade l a chak fwa ou bezwen konprann yon bagay sou mache a. Se si ke ou p ap konprann li sou premye fwa ke w gade l la, men si w gade l plizyè fwa, w ap fini pa konprann e konsepsyon ki rele e tandans osyè la e tandans e besyè. Lè sa w ap kapab konn kijan pou trade mache sa. Mwen di mèsi a chak moun ki gade videyo a. Sèlman pa bliye ale san ke w pa abòne, paske nou bezwen sa pou nou kapab fè live trading, paske nou pral bezwen fè live trading an dirèk kote ke m ap trade, ou menm ou pral kapab gade aksyon yo, ou pral kapab pote e jijman pou konnen si l bon avèk si l pa bon, si ke m se yon gran trader selon ou menm, oubyen si m pa kalifye tou. Men sèl sa m konnen, m konnen m ap pataje yon konesans ke anpil moun genyen nan moman la, y ap fè gwo lajan ansanm avèk li, men ou menm, dè ke w ta mete sa an valè, ou aksepte pran fòmasyon sa, w ap kapab fè lajan menm jan avèk tout moun k ap fè lajan nan mache bousye la, nan mache bousye a. Ok, mèsi, mwen ale.